avèk yon bèl ti videyo pou nou. Ti videyo jodi a se Sister Tag. Oh ya, m bliye sa, mwen retounen, sè m nan retounen back ansanm avè m nan chanèl li a. It's your channel? Nan chanèl ou a. Nan chanèl. Nan chanèl. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen te ba l fè intro a, m wè l ap rap. L ap rap. So yeah, nou tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So avan nou antre pi lwen nan videyo jodi a, m ap remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. E ou menm ki poko abòne, n ap mande w kisa w ap tann? Abòne. Abòne, like, share. Epi lè m ap prank yo andedan kay la pou ka wè, pase m ap panse gen bèl ti prank k ap vini. So yeah, nou twòp pale, n ap antre dirèk nan videyo a. Ki videyo videyo jodi a ye? Sister Tag. Pale fò. Oh. Sister Tag! So, yeah. Premye kesyon an, kiyès ki pi gran? Ou menm. Kiyès nou wè ki pi gran? Nou menm wotè, ou pa ka di kiyès. Mwen pi gran, li pi piti. Dezyèm kesyon an. Nou pa bezwen bay laj nou. Non. You feel me? Dezyèm kesyon an, sa w pa renmen de mwen? Let me see sa m pa renmen de ou. M pa gen okenn bagay m pa renmen, m renmen tout bagay nan ou. Like, yeah, ou se yon bon sè, frè ou ap rele w e makomè. M ap fè videyo. M pa ka rap sou ou, si se nan TikTok m te ye m ta k. Ok, so m renmen tout bagay nan ou, ok? Ah, ok, w ap poze menm kesyon an tou. Kisa w pa renmen nan mwen, kisa w renmen nan mwen? Ok. Sa m pa renmen nan ou, ban m wè. So, m pa gen anyen m pa renmen. M just pa renmen si w ban m manti. Sèl sa m pa renmen. M renmen si m mande w yon bagay, a pa tankou m rele w nou pale ou ban m verite. Sa, si w pa fè sa, m pa renmen sa. E pa rayi m rayi w non, m just pa renmen sa. Sa m renmen nan ou, m renmen w paske ou respekte m, ou respekte manman m, ou respekte. My three, you see, I always, yes, my three. Ou respekte nou tout nèt. Ou pa janm ban nou repons lè n ap pale ansanm avè w, sa m renmen anpil nan ou. Ok, kisa nou gen an komen? An komen? Yeah. What does that mean, komen? Komen, tankou si nou gen yon paran a de, si nou gen, nou rete nan menm kay, si nou. Kisa m renmen nan sa? Non, kisa nou gen an komen, si nou gen paran ansanm, n ap viv nan menm. Nou gen paran ansanm, nou ap viv ansanm, you know, yeah. Ok, sa m renmen an komen de ou, nou sè, nou viv nan menm kay, sometimes nou mete menm rad, Yeah. Nou prete zòrèy lòt, nou prete bouch lòt, sa yo mwen renmen yo. So yeah, poze m kesyon kounye a. Kisa ou renmen antre nou? Tankou antre nou mwen menm ansanm avè w antre nou. Ok. Sa m renmen antre mwen menm ansanm avè w, mwen renmen jan n ap viv la. Tankou li pi piti ke mwen, mwen pi gran, m renmen jan l ap viv la. Dèfwa nou pale ti pawòl nou, pawòl ti fi, m renmen sa. M renmen tankou l gon bagay mwen ka janbe nan chanm nan lòt bò a, di Jwa m bezwen sa, ou janbe nan chanm sa tou, m bezwen sa. Sa yo mwen renmen yo. Mwen renmen tankou de sè yo ap viv ansanm, len ka mete rad lòt, len gen respè pou lòt, mwen renmen sa. Poukwa? So yeah. Ki manje prefere m? Manje prefere w se diri, sòs pwa, levye. Yes. Se m ka pran ti kal. Manje prefere w se? Non, ki koulè prefere m? Koulè prefere w se woz. Woz. Banm bay yon poud mwen. Woz. Aprè woz. Ou renmen blan, ou renmen yon pakèt koulè. M pa renmen blan. Ou konn mete nwa e blan w al lekòl. Ou mete nwa e wouj w al lekòl. M renmen nwa avèk wouj, but wè m mete blan m pa renmen non paske sa sal. Waw! Sa sal twò vit! Ay, mwen nan pran kafeterya lè m pase m pa vide bay sou mwen tout e sal wi. Poutèt sa w pa renmen blan? Blan renmen sal wi. So yeah, m pa tèlman renmen blan tou. E pa pou salòp non but. M pa salòp, men m pa renmen blan. Ya, m pa renmen blan, li pa mal sal. Depi w fè yon ti touche. Li gentan sal. Li gentan sal. Kisa ankò? So, yeah. Ki lòt kesyon ankò? Ki koulè prefere w? I mean, like, ou pa gen koulè prefere? M renmen woz, m renmen jòn, m renmen flam. So, m renmen yon pakèt koulè. Ki kesyon ankò? So, yeah, yeah, yeah. Ki vrè dat nesans mwen? Mwa, jou, ane. Dat nesans ou. Ou fèt 1994. The day, the month. Let me see. Chak jou m ap di fèt mwen. Mwa septanm. Se pa septanm? Epi, i vini apre fèt. I vini anvan fèt mwen. Dat nesans mwen se septanm anvan fèt ou 1994. E pa vre? 94. And then, the day, I don't remember the day. 9, 11, 1994. Ki dat Kounye a la, si m malad, m rive yon kote yo mande w dat nesans mwen, ou pa ka bay li? I mean, like, m ap di li, I mean, ki dat ou fèt ankò? I know. Ki dat nesans mwen? Dat nesans ou se 21 oktòb 2005. Ki mizik m pi renmen? Mizik ou pi renmen se Woody Woodboy. Kale m lajan. Woy, woy. Cheri ban m monnen. Ki jan l rele? Enposib. Enposib. Ansanm avèk, ansanm avèk Wilcar, Mister Egg la. Genyen tout sòt de moun. Wi. Genyen ki bon, genyen ki pa bon. Gen tout sòt de moun. Men, ou gen toujou? Bon. Ok, ki mizik prefere m? Ki mizik? Hey. Kòman yo rele ti dam nan? Charlie? Kòman yo rele atis la menm? Ki atis? Sa k di I just need some friends la. Ou renmen mizik sa? Oh, Summer Walker. Yeah. Ou renmen, kòman yo rele? Vito. Vito? Ou renmen Vito? Oh, m pa konn non mizik yo renmen an. Ou renmen yon pakèt mizik. M konnen non atis ameriken. E mizik ayisyen m renmen avèk mizik afriken m renmen, m renmen. M konn tande Feel It. Ou pa konn tande m ap tande mizik sa? Yeah, m download li sou telefòn mwen, e pou li yo te ban m copyright la, men pran mete l sou videyo m. Yeah, ki jan l rele ankò? Right, something like that. Li kòmanse avèk yon Q, yeah, m pa. Oh yeah, ok. Let's go. W ap chwazi nan yo. Boyfriend, marye, divòse. Nan moman sa la pou mwen. Pou? Boyfriend. Oya, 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 nou tande. Nou tande, wè. Mete zòrèy nou alakout. Boyfriend. Hey, pastè ap preche. Marye. Hey, divòse. M pa ta renmen divòse a. M pito. Ok, m poko marye, m poko, m poko nan divòse, m pap nan divòse, m pap nan divòse ou divòse a. M gen boyfriend. Wè, epi depi w renmen l, ou fin met bag sa la, ou pa gen kote pou w dekole. Kote w prale? Wè dwèt sa, se konsa l ap rete kanmenm. Wè, nou poko genyen l. Kloklo men men an kloklo fè vit. Wè, depi l rive la, l pap dekole. Never. Kisa ankò? Ou pa janm poze m nan, fò poze m tou wi. Èske lè m gwo ta renmen pou m marye, oubyen lage kò m nan strippers, oubyen gen boyfriend? I know you know what strippers mean, right? I know. This question make me so high. Three. Marye, gen boyfriend, oubyen lage kò m nan strippers, fè sa pa bon. Premyèman, w ap pase nan etap boyfriend. Lè w gen boyfriend ou, se ou menm ki konnen si w renmen moun nan, si w kòman w ye ansanm avèk moun nan. Men mwen menm sa m ta vrèman, vrè, vrè, vrèman renmen, marye. Marye, pou mari w mete w nan kay, pou l respekte w. Moun nan ki pral renmen avèk Chwalanda aprè 2 3 zan w ap tande sa kounya. On lè w ap al gade videyo sa. Si w pa fè sa, fanm Pòdepè pa jwe. Y ap bay nan ti sentann pou. Ti sentann tèt dwat. Wè. Gade, pang pang. Ti sentann tèt dwat. So, yeah. Oh, nou ta dwe fè videyo sa, wi. Ki moun ki plis devlope sou chanèl ou a? Ban m fin fèmen sa avan. Yeah. Yup, ann nou kontinye. E, nan mitan m fè wi. Ki lè ki... So, yeah. So, se la n ap mete yon fen avèk ti videyo sa. N ap mande si w. E ou konnen m gen boyfriend, m pale ansanm avè l sou telefòn. Nan videyo m nan menm? Kounye a prank ou vle prank mwen nan ti tèt videyo m nan la? E pa prank non. Let me finish my video. So, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl la si w poko abòne. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Si w gen yon zanmi w Ayiti, pataje chanèl la ansanm avèk li. Mwen byen bezwen fè give away avèk moun ki Ayiti, but m pa gen anpil moun Ayiti ki gade videyo m yo. Pataje videyo avèk moun ki Ayiti. Ou menm ki Ayiti k ap gade videyo sa, pataje chanèl la pou anpil moun Ayiti. Mwen kwè Mistè Èg la gade videyo la. M pa konn si l gade. Ou i t abòne avè w. Pataje li and pa bliye mwen renmen nou anpil. Lave men nou lè n ap soti. Mete kach nen. Ou gentan konnen TP sa. Kenbe l. Si w gon tèt, si w gon tèt trè lou, kouvri tout figi w nèt. Pran yon grenn tenis, pran sa w genyen an. TP l. Pa kole avèk moun non. Pa kole avèk moun, pran 6 distans. Ayiti konbyen yo di ye menm? 50 mèt? 50 mèt. Pran 50 mèt de distans. Ay, sa twòp mezanmi. Pran 4 oubyen 6 pa. Bye. Love you all. Peace.